w se yon atis e tout rèv ou se devni popilè, tankou Rutshelle Guillaume pa egzanp, ebyen n ap konseye w gade videyo a jiska lafen pou w kapab konn tout ti detay, tout ti enfòmasyon konsènan Rutshelle Guillaume. Nan ane 2009 yo, pa egzanp, li pa t gen anpil mwayen e figi l te vrèman diferan de sa nou gen jodi a. E l ap woule bèl mak machin jounen jodi a. Jodi a nou vin pote pou ou kòman Rutshelle Guillaume fè rive nan nivo sa ke li ye jodi a. Pa bliye si w renmen Rutshelle Guillaume, peze ti pous ble a, abòne ak chanèl la, epi aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa rate okenn nouvo videyo nou poste sou chanèl Jerry Prodz la. Epi tou, sa se dènye avètisman, rete gade videyo a jiska lafen pou w kapab sipòte Rutshelle Guillaume nan fason pa w. Rutshelle Guillaume, vrè non li se Rutshelle Guillaume, li fèt le 28 jiyè 1988 nan vil Pòtoprens. Depi apati de 5 an, Rutshelle te kòmanse chante, li te konn abitye chante nan yon legliz de Dieu debout la, e legliz sa te dirije pa pastè Louis Destinval. Nan kontinye chante, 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 jiska 19 an li te vin antre nan yon gwoup ki te rele REL. Nan yon fòmasyon teknik vokal ki te òganize pa James Germain, Evelyne Michel, avèk Stevenson Theodore nan yon kote yo rele Fokal. E Rutshelle te tèlman byen chante nan epòk sa, Yole Derose te vrèman etone e alepòk li t ap chèche anpil talan feminen pou yon pwojè ki te rele Haïti Cœur de Femme. E lè sa li te antre ladan l nan ane 2011 lan. Se nan ane 2013 la ke talan Rutshelle te kòmanse pran tout peyi a. E se nan menm ane sa tou li te fè anpil gwo featuring nan karyè l. Li te sòti yon nan videyo ki te titre Kite m kriye ki sou YouTube kounya la ou mèt al fè rechèch la, videyo a vrèman bèl. E nan menm ane 2013 la, Rutshelle te vin fè youn nan pi gwo featuring li avèk Fantom, yo te travay ansanm e yo te vin lage yon videyo ki te rele Pouki ou pat konprann mwen. Videyo sa li sou YouTube kounya la ou mèt al tcheke l, videyo sa fè plis pase 3 milyon de vi sou YouTube. Nan ane ki te pase yo, Rutshelle Guillaume te sòti yon albòm ki te rele Emosyon ki te sòti nan ane 2014 la. E dezyèm albòm lan te sòti an 2017 ki rele Rebèl. Li patisipe nan pil lòt pwojè atis ankò, pa egzanp, Jeff Perry, James Germain, BIC, Fantom, Kai, etc. Rutshelle Guillaume prezan anpil nan sa yo rele mizik la. Li se youn nan atis ayisyen yo plis swiv sou rezo sosyo yo. Rutshelle ale nan plizyè lòt peyi, pa egzanp, Kanada, Etazini, Afrik di Sid epi Bahamas. San pale de mizik, Rutshelle se yon filozòf de fòmasyon nan lekòl ENS ki siyifi L'école Nationale Supérieure. Nan sa yo rele vi pwofesyonèl la, nan mizik, anrejistre albòm, konsè nan tout mond lan, ebyen Rutshelle se youn nan atis fanm ke nou genyen ki fè plis hit gras ak bèl vokal li a. E jiskaprezan, li kontinye kreye pwòp plas li nan inivè mizik ayisyèn nan. Si w apresye travay Jerry Prodz ap fè a, ebyen kontakte l kounye a pou pwomosyon. 35 04 57 80. 35 04 57 80. San pèdi tan, ann kontinye. Nan ane 2020 an, li te lage yon mizik ki te rele Rete La e ki fè plis ke 6 milyon de view sou YouTube. E remix lan menm li te fè plis pase 4 milyon de view sou YouTube. Eskize nou si ou wè biyografi a pa fin rive nan plis tan toujou, se paske nou pa vle fè w fè twòp tan nan gade videyo sou chanèl la. Donk, kòm nou gentan fin rive la, donk n ap fin kontinye biyografi a. Ann kontinye. Nan ane 2021 an, li te vin lage yon nouvo albòm, donk sou li te genyen Wendyy. Yo te fè yon mizik ansanm ki te rele All on Me e li prèske rive nan 1 milyon de view sou YouTube. Rutshelle gen yon machin, yon Jeep ki ka vann omwen 34 mil dola ameriken. Kòm nou pa t vin pale de lajan, donk n ap kite sa pou yon lòt videyo nou pral lage. Babay, n ap rejwenn Jerry Prodz ankò pandan ke nou pral pale Nan ba kòmantè a, n ap di kisa nou panse, de ki atis nou t ap renmen nou pale nan pwochèn videyo a. Babay tout moun, n ap rejwenn mwen nan yon lòt videyo ankò sou Jerry Prodz.